Yon lòt fwa, peyi Brezil mete lajwa nan kè tout Ayisyen, ke w te nan peyi a, ke w te nan lòt peyi, e m konnen nouvèl sa a pral fè kè w kontan. Ebyen, ou menm ki genyen 4, 5 an, 6 an, 7 an, 10 an tou, ou pa t kapab wè fanmi w, ebyen, apati de jodi a, Prezidan Lula di sa fini. M konnen w ta renmen konnen. M konnen w ta renmen jwenn plis detay de sa m pral di a. Ebyen, n ap jis pran yon ti tan pou n kite w abòne ansanm avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w, pataje l avèk yo pou enfo a ka rive lwen, de fason pou yo kapab rete konekte ansanm avèk nou, pou yo kapab fè pati fanmi an. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ebyen, n ap di w mèsi paske w antre nan fanmi an. Ebyen, n ap raple w, vandredi ki te 31 mas 2023 a, Prezidan Lula di, pa rapò avèk kriz politik Ayiti ap travèse la nan moman an, li bay posiblite ak chak grenn Ayisyen ki nan peyi a jwenn yon viza byen fasil pou kapab rantre isit o Brezil. Li di se pa konplike, se byen fasil, se pi fasil ke jan l te ye avan an. Ebyen li menm, li di li bay posiblite a chak grenn nan nou, menm lè w te andikape, menm lè w te jan w te ye a, ou kapab jwenn yon viza byen fasil avèk prensip pou kapab rantre isit o Brezil. Ki sòt de dokiman yo mande? Ebyen, yo mande kazye jidisyè, ekstrè dachiv legalize, atestasyon bankè, foto, tout sa nou te konnen anbasad la te konn mande deja yo. Tande byen, depi w wè se anbasad la ki mande w yon dokiman, menm lè prezidan Lula ta di men ki sòt de dokiman moun nan ap bezwen, se anbasad la k ap deside ki sòt de dokiman w ap bezwen, paske se yo k ap resevwa w. Pou mwen menm pa gen anyen ki chanje. Menm dokiman ou sonje yo te mande yo, sa yo te mande pou ane 2023, se toujou menm yo menm nan pou w prepare. M kwè m te fè yon videyo avan ki te di men tout dokiman w ap bezwen pou kapab rantre anbasad la pou w jwenn pou fè demand viza pa w la. Men, fòk mwen di w, viza sa yo pral bay kounya a, se yon viza k ap valide pou 1 an. Depi w fin vwayaje w rive isit nan peyi Brezil, touswit ou dwe pase nan polis federal. Lè w rive nan polis federal, polis federal ap direksyone w pou w kapab jwenn rezidans. Men fò n di w sa tou, se pa nan tout vil isit o Brezil ou bezwen gen papye pou w travay. Nan sans mwen di l la, gen vil w ap rive, w ap jwenn kote, jan yo di Ayiti a, w ap kapab vann jounen. Sa vle di w al travay, yo peye w pa jou. Men, gen kote tou, se kanè travay la pou w genyen. Paske depi w fin gen rezidans, rezidans lan ap tou sòti ansanm avèk kanè travay. Sa vle di, depi w rive isit o Brezil, li te mèt jan sa ye, w ap jwenn yon posiblite pa rapò avèk jan peyi w ye. M konnen gen anpil Ayisyen, pa rapò avèk ouvèti sa ki gen Etazini an, k ap di mwen menm m p ap vwayaje Brezil. Ebyen, fò m di w sa nan moman an, Brezil se youn nan peyi ki gen pòt de sòti, ou kapab ale nan nenpòt lòt peyi. Jis se yon ti rapèl. Yon lòt kote, gouvènman peyi Beliz la deside bloke tout Ayisyen k ap rantre nan peyi lakay li. Daprè yon nòt ki sòti 31 mas 2023 a, gouvènman Beliz la fè konnen chak grenn Ayisyen ki pran desizyon pou pase nan peyi lakay li, fòk ou genyen yon viza sou paspò w. Ki kote desizyon sa a sòti? Gouvènman Beliz la di Ayisyen pran Beliz pou pòt de sòti yo pou yo kapab fè wout yo, pou yo kapab rantre Ozetazini. Ebyen, puiske yon Ayisyen ap tranzite sou tèritwa peyi Beliz la, ou dwe gen yon viza sou paspò w, si se pa sa, ou pap kapab pase nan peyi a. Toujou daprè gouvènman an, li menm fè konprann, menm Jamayiken k ap rive nan peyi a, ou dwe genyen yon otorizasyon ki di w ap rantre nan peyi Beliz, w ap fè tan jou nan peyi Beliz e w ap retounen. Fòk ou genyen tout dokiman legal. Si se pa sa, y ap arete w, mete w nan prizon, depòte w rive nan peyi kote w sòti a. Se deklarasyon gouvènman peyi Beliz la pa rapò avèk Ayisyen k ap tranzite sou tèritwa peyi lakay yo. An gwo, n ap di w mèsi paske w te pran tan w pou te tande videyo a. N ap di w yon lòt fwa, mèsi anpil. Konsèy nou gen pou ou pou jounen jodi a, rèv ou se yon espri. Chak kote ou fè, li fè ansanm avèk ou pou egzekite l. Pafwa ou gen ap mache, ou santi yon bagay pase devan w, se li menm k ap toumante w, se poutèt pou kapab egzekite l. Men depi w pa egzekite l, n ap fè w konnen, depi w kite l, ou p ap janm jwenn li ankò jiskaske w mouri.